Malgre ex mwen te brize kè m vre, malgre m te konn di se li kè m vle, li te pran nanm mwen ak tout bon sans mwen, retire tout sa k te nan mwen, tout esans mwen. Li te domine vi m pou fason l te ka prese m. M pa t janm panse si ta gon lòt ki ka apresye m. Se te yon relasyon pou mwen ki te make danje, men m te bèbè, m te avegle. M pa t ap janm santi sa, menm si m te manke danje. E pòt kè m te fèmen avèk kle. A, vè kilè m ta pral pran konsyans ke vi penib sa te makiye ak pwomès li te fè m o pou m pran konfyans. Men gad jan jodi a m ap kriye. Se te premye eksperyans, petèt je m pa t ko louvri. M pa t gen esperans ke ak lanmou m te ka kouvri. Afeksyon, tandrès, pasyon, karès, a, bagay sa yo te elwaye m. Li te fè m pwomès chato, l ap chouchoute m san parès. Men m pa t menm ka peye lwaye m. Li drive vi m. S on moman m regrèt, s on tan pèdi, se t on vye moman, kèt, an verite, sa trakase m. Paske m pa t vle sa kòm pase m. Lanmou fè m trafike, e se te yon trafik kè. Lanmou fè m trafike, e se te yon trafik kè. Wè, m regrèt m pa t ko kwaze w nan vi m. Paske ou menm ou vin nan vi m nan bon moman. Depi lè n kwaze a, je m louvri, m wè byen ou sèvi m long vi. E lanvi m, dezi m, se renmen w menm plis pase manman. Pase moman ak ou, wi, sa vibre tout anndan m. Ou pran panse m, omniprezan nan rèv mwen. E prèv mwen ka ba ou se eksprime w santiman m. E m santiman m mwen ale lè w di m w ap avè m nan eprèv mwen. Ou, m damou, m santi m pa merite tou sa. M renmen w paske se ou ki retire m nan tou sa. Ou trete m tankou on prens, ou pwoteje m. Lanmou sa pa avegle m, li pete je m. E li prete m je l pou fè m wè sa ki pa mens. Trezò m, bonè m, richès mwen, sekrè m. Pou ekri tèks sa, souvni moman n yo se krèm. E se kè m ki sèvi tablo pou enskri yo. Kote yo kache lwen, jenerasyon sa, slam sa enstwi yo. Lè w jwenn yon moun nan vi w k ap maltrete w, sa pa vle di ke pa gon lòt ki ka altrete w. M te pran plim mwen pou m aprann nou sa. Tan w gaspiye nan sèvi demon, renmen satan, li pa fè lòt bagay ke detwi w. Si w vle konsyan de sa, vin jwenn Jezi e w ap regrèt ke w pa t ko kwaze l dat tan sa. Wi, olye ènmi an trafike w, fè w pran twa fi ke w pral fè trafik kè, men sèt fwa si ke w pratike repantans, e Kris ap fè de ou yon nouvo ne, e Kris ap fè de ou yon nouvo ne. Eder le slameur.